Koulo bloke m. Ou wè tit lan pitit nou pral pale. Kite m mare tèt mwen wi. Oubyen fè istwa konsa oubyen avèk ti bonè nan tèt mwen bagay sa yo. Non, kite m mare tèt mwen paske gon jan pou klasik lè w vin fè de seri de story time konsa. Houuuuh Ayiti. Li fè cho Steph, pa fè twòp mouvman paske w ap fini pa swe nan videyo a paske li fè cho anpil. Steph ka mouri 3. Mare tèt mwen, m pral pase yon ti glòs pou bouch la pa blanch. Èske w pare? Ok, story time sa ke m pral fè kounya, li date de 2015 oubyen 2014. M kwè 2015. Ann di 2015. 2015. Epi, m t ap gade yon emisyon nan televizyon, se te yon emisyon pou bay mizik, men moun ki ap gade emisyon an te gen aksè avèk yon nimewo pou te rele nan emisyon an, pou te ka patisipe kwa, pou te ka like, m pa konnen, mande moun, mande mizik pou yo pase pou ou, oubyen quelque chose de ce genre. Animatè emisyon sa te rele Mike. M kwè yon bagay konsa, Mike m kwè l te rele. Yon jou, se te Junior Rigolo ki te envite nan emisyon an. Junior Rigolo. Moun nou konnen ki ap fè emisyon Pi lwen ke zye a. M branche chèn nan epi m gade m wè se Junior Rigolo. M fè, oh gade Rigolo envite nan emisyon sa, m ap gade l chak dimanch bagay sa yo. M te vrèman vrèman kontan le fèt ke m wè yon moun m ap gade chak dimanch nan yon emisyon kòmsi vin diferan nan yon lòt bagay. M pa konnen si nou ka konprann sa m di an. Kòmsi mwen wè li nan yon lòt ang. Ok, konpare avèk ang bagay ke li fè yo. Ok. Epi m di, ban m rele nan emisyon an. Epi m rele, m rele, m rele, m pa ka pase. M di ok, pa pwoblèm. Mwen voye yon mesaj sou WhatsApp emisyon an. It's my brother. Stéphanie, ann wè sa Stéphanie di. Stéphanie di, bon bagay Rigolo. Yes, sa se li. Sof ke ou manke relax pou plòtonnen kò. Ah bon, m te di m pa konn danse. Stéphanie, se Stéphanie, I mean, genlè Stéphanie an Ayiti, men se Stéphanie Somerville. Ok. Stéphanie an Ayiti. M pa konn danse. E, anfèt, se Stéphanie, I mean, genlè Stéphanie an Ayiti, men se Stéphanie Somerville. Ok. Stéphanie an Ayiti. M pa konn danse. E. Kounye a, yes, kounye a mwen voye mesaj lan epi mwen wè ke yo li mesaj lan. Epi lè m ap gade nan televizyon vrèman, Mike li mesaj mwen an. Epi m still t ap gade emisyon an jiskaske l fini. Se te premye fwa ke m t ap gade yon emisyon bagay radòt, mizik, rans, bagay sa yo, m te gade l, m te gade l jiskaske l fini. Paske Rigolo te la. Kounye a la menm timoun, mwen tann emisyon an fini. Lè emisyon an fini, mwen voye yon lòt mesaj nan nimewo an ankò. M di, est-ce que je peux avoir les coordonnées de Junior Rigolo? Devine quoi? Devine quoi? Devine what? Divine what? What? What under what? De chez what an kilowatt devenu mégawatt? Sans me poser des questions, sans me dire pourquoi, sans me dire le pourquoi des comment, du comment, quoi que ce soit. Sans me poser aucune question, mesye an ba m nimewo Rigolo. Li ban m nimewo telefòn Rigolo. Junior Rigolo. Junior Rigolo nou konnen an. On moun jis, on fan jis mande w nimewo moun nan w bay li konsa. Non, sa pa fèt, sa pa fèt. Men mwen wè li ban mwen nimewo a. Epi m di, ok, mèsi. Epi li di m, il t'attend, écris-le. Il what? Il m'attend, écris-le. Nan tèt mwen m te toujou like, kòman sa il m'attend, écris-le? Men, m pa t konprann, m pa t konprann. Epi, li di m, il t'attend, écris-le. M di, oh, ok, mèsi, bagay sa yo. Epi, m pa ekri l menm jou an, mwen ekri l an demen. M di, hi, it's Somerville. Epi l di m, li reponn mwen, hi, ki kote ou ye? I was like. Genlè Stéphanie an Ayiti, men se Stéphanie Somerville. Ok. Stéphanie an Ayiti. M pa konn danse. Ou gentan mande m ki kote m ye, ou ap fè resansman, why ou mande m ki kote m ye? M di mwen an Ayiti. Li di, ou ap viv Ayiti oubyen ou jis de pasaj an Ayiti? Frère, mesye a di w on moun mande nimewo telefòn ou. Ou wè moun nan ekri w, li ekri w se yon nimewo Ayiti. Putain, trop de questions frère. Trop de questions frère. Li di w on moun mande nimewo telefòn ou, m pa konnen si l di w sa whatever. Ou wè moun nan ekri w, ou wè se yon nimewo Ayiti ou la w poze kesyon si w ap viv an Ayiti, si w de pasaj an Ayiti, ou gen yon pwojè? Humm. Epi m di l, je suis en Haïti actuellement. Tout simplement. M di l sa konsa. Epi li di konsa, èske m ka wè yon foto w? Epi m te gen yon foto sou pwofil mwen, m voye l ba li. Li di m, sa a se yon foto? Poukisa l mande m si sa se yon foto? Paske foto a te gen yon filtè sou li. Wa kite soumoun Stéphanie. Wa kite soumoun Stéphanie. Wa kite soumoun. Li di sa son foto. I was like, si sa son foto. Kòman moun sa yo fè angran konsa? Moun nan mande yon foto, ou voye foto ba yo, yo di si sa son foto. Ou stupid monchè. Kounye a, m chèche yon lòt foto ki pa gen filtè sou li. E alepòk, m te vrèman renmen mete filtè sou foto. M te vrèman, vrèman renmen mete filtè sou foto m. Si w gen yon foto m, ou wè w pa jwenn filtè, se di Bondye mèsi. M ale sou Facebook, m gentan kouri m al sou Facebook mwen paske se Junior Rigolo frè, se Junior Rigolo, se l'animateur de la télévision. Ki mande yon foto. Epi m kouri mwen al sou Facebook, mwen al chèche yon foto ki pa gen filtè, m voye ba li. Li pa reponn. Li pa reponn ankò. Li pa reponn mwen ankò. Ok, li pa reponn mwen ankò. Epi, m wè l pa reponn, m fè, eyo, li li mesaj lan, li pa reponn. M di, ok, m konprann mye kounya. M konprann mye kounya. Epi, m rete, m pa ekri l ankò jou an. M kite kèlke jou pase, epi m ekri l. Poukisa ap fè bri konsa deyò a? M kite kèlke jou pase, epi m ekri l. M di, Ay Junior, sa k ap fèt? Devine kisa? Devine kisa k rive? Ay Junior, sa k ap fèt? Devine what's happen? Junior Rigolo bloke m. Li bloke m. Li bloke m. Li blòk mwen, li pouse m de blòk, pow! Li bloke m. Li bloke m sou WhatsApp li an. Li bloke m. M pa konnen si se nimewo sa m toujou genyen, men m panse jiska mentnan, si m ta vin gen nimewo l, m ta ekri l, m panse li pap janm ale paske li bloke m. Si se nimewo sa l toujou genyen tou, I don't know. Li bloke m. Oh my God, Junior Rigolo bloke m. Junior Rigolo bloke m. Oh my God. Junior Rigolo bloke m. M pa ka konprann sa. Junior Rigolo bloke m. Oh Lord, m pa ka konprann sa. Junior Rigolo pa ka fè m sa. Ou bloke m sou WhatsApp. Epi, lè m wè ke m pa wè foto pwofil li. Alepòk, se pa t akti, stati WhatsApp ou gen kounye a, se pa konsa l te ye alepòk. Li te jis ou ekri yon bagay nan stati ou, se te sa ki akti kounye a, se li ki te stati sou WhatsApp. M pa konnen si nou konprann byen. Kounye a, m pa wè pwofil li, m pa wè stati l. M pran nimewo l la, mwen anrejistre nimewo l la sou telefòn kouzin mwen an, mwen wè stati l. Mwen sou telefòn pa m nan, m pa wè stati l, m pa wè foto pwofil li. M fè, an, li bloke m. Li wè se pa yon moun ki nan yon lòt peyi ki te ka itil li yon bagay, li bloke. Li wè se pa yon moun ki te nan yon lòt peyi, swa pou te ka, m pa konnen, voye lajan ba li, m pa konnen. I'm sorry, but alepòk, ou pa t sa w ye jodi a. An serye, ou pa t sa w ye jodi a. Jodi a, si w ka di ke ou pa bezwen moun aletranje, like, take care ou, ok, nou ka konprann sa, men alepòk, it wasn't nothing. Ah! So, li wè ke m Ayiti, epi, nou konnen fizik mwen tou, Jiska prezan si m pa parèt yon kote like m di m poko gen 18 an, tout moun ap di yes ou poko gen 18 an vrèman. But I got 20, 20, 20, I don't know. Junior Rigolo bloke m. M pa konnen kisa l te atann. Men lè moun nan te mande m, lè m te mande moun nan nimewo telefòn li, li te jis ban mwen l byen rapid epi l di m écris-le, il t'attend. I don't know, m pa konnen sa Junior Rigolo te panse, si se te yon moun kòmsi ki te vi sinyati m, vi sinyati m, si w pa konnen w ap twonpe. Paske sinyati m pa ayisyen ditou, li pa afriken ditou, li trè Somerville, li trè you know. Junior Rigolo bloke m. Brèf, se sa ke mwen te pote pou nou nan story time jodi a. M espere ke li te fè nou plezi. M ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Si w te renmen story time nan, si w te kontan konnen ke Junior Rigolo bloke drôle de Steph. Anfèt, li te bloke Stéphanie paske kounya li pa konnen ki moun ki drôle de Steph, antouka, brèf, nanani, nanana. Si w te konnen, si w te kontan konnen ke Junior Rigolo te bloke drôle de Steph, ban m yon like, pataje videyo a. E si menm ke w ka fè videyo sa rive sou Junior Rigolo, please, fè l rive sou li, ba l gade l pou mwen, paske li te bloke m sou telefòn li. Ok? Ok, guys, ok? Donk vwala, m ap ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. A trè vit tout moun. Si w ap gade jiske la, pa bliye mete nan kòmantè yo Team Steph. Sa ap vrèman pèmèt ke m konnen tout moun ki gade videyo yo jiska lafen. Bye bye tout moun, a trè vit nan yon pwochen videyo. Bye!